Challenge, nou marye men ap toujou gen yon bagay nou youn pa renmen. Nou marye men ap toujou gen youn nan nou ki pa ka dòmi avèk yon limyè oubyen lanp limen. Tandiske lòt la byen alèz nan sa. Nou marye men. Ap toujou gen youn nan nou ki renmen benyen, lòt la pa renmen benyen. Kote w vle rive a sa a, w ap bout wi. Nou marye men ap toujou gen youn nan nou lè l al achte ki pa vle soti nan store a. Se kòmsi se dòmi l al dòmi. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki renmen pale, epi lòt la pa renmen pale. On fil cho, on fil frèt. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki renmen kondwi, lòt la pa fin renmen sa. Ou fè m ri, pa gade. Ok. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki dòmi bonè, lòt la pa dòmi bonè. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki pi fò sur le plan spirituel. Nou marye, men. Ap toujou gen youn ki manje plis pase lòt. Nou marye, men. Ap toujou gen youn ki toujou prè pou l pale nan telefòn plis ak fanmi l ke lòt. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki renmen depanse ke lòt. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki pa renmen bay ofrann legliz la. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki toujou anreta. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki gen plis responsablite ke lòt. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki pa renmen kouvri ak dra. Nou marye, men. Ap toujou gen youn nan nou ki pa janm vle met sandal nan pye l nan kay la. Toutan l sou de ti pye l, l ap mache tout anndan an. Di nou kisa nou pa di ke nou ta sipoze di nan videyo a. Mèsi paske ou rive jiske la nan videyo a. Kesyon nou pou jodi an se. Di nou kiyès ki te mèt bourik Jezi te monte a. Pa bliye abòne ak chanèl la. Moun ki jwenn premye bon repons lan, se li menm k ap genyen prim nan. Abòne pou plis videyo e pou kapab ganye plis prim. Se te un homme, une histoire. Se te une femme, une histoire. Tchaw tchaw!